Relax kò w, ranje kò w. Ok. Ou kòmanse fè m pè chita. Oh! Paske, oh, mezanmi, w ap pran m kou sipriz konsa m pa konprann anyen. Ok, atis la. Tande. Mesye konprann mwen. Ou konnen depi dat n ap fonksyone ansanm? Wi. Ou vrèman atire espri m. Se. Te m rele manzè moun la. Jodi a m ap rele atis Nana. M ap rele manzè, m ap pase yon may sou li pou mwen. Alo? Alo atis la, sa k ap fèt? Ki kote w ye la? Lakay la m ye la wi. Ou ka ede m pale silvouplè? Ki bò w ye la? Lakay mwen an. Ah ok dakò, aprè yon minit map ouvè kote w la kounya la. Ok, map tann. Dakò, ta swete pou di mwen bon. Pa vini ak moun non. Non. Ok. Dakò. Oh, atis la. Oh, te jwenn bagay a toujou. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm atis la? Mwen byen wi, gras a Dye, ou menm? Mwen byen atis la. Wi. Kote sa w pote mwen atis la? Oh, m panse ou rele m. Men mèt ou ta pote yon bagay pou atis la. Oh, ou ban m yon kou E atis la atis ou an. M pa t gentan jwenn ou ban m yon kou sanzatann, e pa fòt mwen. Eh bon. Atis la. Pran tout bagay pou mwen. Ou konnen. Ak Jezi nou anfòm. Mwen lè pou yon bi byen detèmine. Kèk misye nou pa mete m nan lari atis. Oh non, m pa fè oh. Konnen pa moun pou sa. Ou serye? Non, m pa moun pou sa non. Si m ta di w yon bagay ou pa t ap kontan, kisa w t ap fè? Oh, l ap jis ret nan mwen menm. Serye? M pa moun pou sa. Atis ou konnen. Se atis. Atis ou konnen. Wi. Se atis Etazini pou m pa. Men kisa l ye la? M pa konprann, men kisa? Bon, èske si m mande w bagay, èske w ap ban mwen? Wow, selon de kisa w mande m nan. Se atis, atis. Relax kò w, ranje kò w. Ok, ou kòmanse fè m pè chita. Oh! Paske, oh, mezanmi, w ap ban m yon kou sipriz konsa m pa konprann anyen. Ok, atis la. Tande. Mesye yo konprann mwen. Ou konnen depi dat n ap fonksyone ansanm, Wi. ou vrèman atire espri m. Men, m te krent pou m te di w sa. M gen yon sipriz pou ou. Sipriz? Kèl sipriz? Atann. Waw. Men pwomèt mwen w p ap fè m wont. Men, m pa konn kisa l ye. M pa ka di w m pa konn kisa l ye, sa fè m di w. Kisa w panse m te ka fè w ki mal? M pa di w ka fè m anyen ki mal. M pa ka fè w anyen ki mal, ou konnen m renmen w pa vre? Wi. Ou renmen m? Hey! Sou blag wi ou sou bagay serye? Non, e pa sou blag. Èske w serye nan sa w di an? Wi. Plis ke serye. Hein, ok, poukisa w rele m, poukisa w rele m la menm? Ok, vini m tou pre w. Ok. Ou tande aktris la? Ah! Oh! Mwen menm w ap ban m kòb. Eh, sa aktris la gen la? Ou pa konn si pa gen vwazinaj k ap tande w ap fè? Non, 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 non. Mwen menm w ap sanble a moun konsa? Sa w gen la aktris la? Sa vle di petèt sa w ap fè yon pakèt. Non. Bon, te kwè w te di w pa t ap di m non. W ap ban m kòb pou lavo. Non. M pa sanble moun konsa. Oh, wa, m panse pou yon rezon byen detèmine ou rele m la, m pa janm panse. Ah, sa vle di sa pa detèmine toujou? Non, oh. Sa pa yon bon rezon? M te fè w konfyans. Ah, sa vle di ou gentan pa fè m konfyans la? Non, m te fè w konfyans, serye. M te fè w konfyans. E Beatrice la balon e nan pye w li ye wi. Se yon jwèt n ap jwe, se yon match n ap jwe. Non. Oh non, m te fè w konfyans. M pa panse sa pou ou non. Mwen menm ou di sa. Èske w serye ak sa w di an? Monchè atis la. Èske w serye? Èske m timoun piti atis la? M pa ka konprann bagay sa. M pap ka konprann li non, m pap ka konprann bagay sa. Atis la, kot sa w pa ka konprann nan? Kot sa w pa ka konprann nan? Bagay senp konsa. Depi lontan, m ap filme avè w, nenpòt kote w ye, m toujou la ansanm avè w. Jounen jodi a, e sa w vin di m? Non. Oh. Sa vle di, sa Èske pa nan rèv mwen ye la? Ok, m ap poze w yon kesyon. Èske se tankou se yon bagay m fè w ki mal, èske se tiye m tiye w osinon sa m fè w? Non, pa tiye m. Ok. Ou konnen sa w di m nan pito w te tiye m. Ok, m ap di w yon bagay. Rete avè l nan kè m ap toufe m, epi m di w sa, sa k pi bon? Bon pito w te kite l nan kè w ke w te relache l. M te mèt mouri ansanm avèk li. Èske ou pa t ap janm mouri vre? Ou di sa konsa ou pa t ap janm mouri vre. Atis la, ou konnen. Men, ok. Shit. Sa p ap ka fèt, pa vre? Non. Li p ap janm ka fèt. Atis la non. Atis la mèt yon sèl fwa, wi. Ah! Yon sèl fwa. Non, atis la. Yon sèl fwa, atis la. Anben, m mèt kòmanse pè la, paske m nan ka. Kouman pou pè a? M pa konn kisa w ka fè m. Non, monchè, atis la. Non, m pa jan de moun sa yo. Swa m pale ansanm avè w, m pale ansanm avè w. Se desizyon w bat kò. Kondisyon w bat kò. Atis la. Sa vle di se desizyon, se desizyon pa m, ou konprann? Atis la. Atis la, sa pa konprann nan. Non. Non. Wouch, tèt mwen kòmanse ap fè m mal. Atis la. Kot sa w pa ka konprann nan, hein? Bon, ok, m ap met sou lajan ba w, m ap double l ba w. Kisa? W ap kisa? M ap double l ba w. Talè, m pa konprann. Repete sa w di ankò. Sorry. M ap double l ba w. Kisa ankò? W ap double l ban mwen? Menm lakay ou a bat mwen. Bat mwen. Bat mwen, manman. Bat mwen. Oh. Ah. Jounen jodi a sa w rive di m. E twò piti, twò piti. Bon, dezyèm ankò. Janm fè m sa ankò. Janm vin nan kay ou ankò. Oh oh. Janm fè m sa ankò. Ou wè nan kisa soumoun mwen mete m mesye. Ah wi! Ah wi, gade yon videyo mwen fè jodi a. An lage aswè a menm. Ok, kanpe. Vire fas. Konsa? Wi, vire fas. Talè, antan m ap bay w ap vire fas. M ap di, m ap rete konsa. Ok. Atis la, ou konnen se atis, atis nou ye. Se nenpòt bagay ta di w. Mèt alèz kò w, mèt alèz kò w, mèt alèz kò w. Wouy, ou kòmanse fè m pè chita. Ok. Non. Serye. Ah, mwen rayi bagay sa. M ap fè avè n ap kaka nan bagay. Mwen fout nou deyò. Ah, m ap fè yon bagay nou grate l. M ap mouri. M di nou sot deyò, sot deyò Zazou, sot deyò menm. Eh, Fabienne, mwen k ap blende, blende nan bagay lou.